Atansyon, chèf la! Atansyon, wi! Pè a? Pè a? Pè a? Pè a? Kèt mesye, pè a genlè mouri tout bon wi. Se yon anbilans pou m ta rele la wi. Gade mwen. Kèt mesye, ki anbilans m ta rele? M ta rele anbilans ki gen, anbilans ki gen kouto, sa ki gen zam yo. Ti jèn kanpe kanpe, m poko mouri, m poko mouri. Anbilans ki gen kouto. M pa mouri vre tande. Yo men, malere pa brital vre. Ou gen yon nève konsa gran frè m, ti frè m. Ou pa gran frè m monchè. Non, m ap fè yon bagay non ti frè m. M ap vire l. M pa ap ri. Mesye, ann bagay, ann ale. Mesye, Bon m di w, en. Bon, kote m te siye pye m nan, ann ale. Montre m ni epi m ale. Wè, on videyo ap fèt, misye voye kaka ladan l. Wè. Sa pou on ti lè solèy aprè midi konsa, bagay ki bon wi menn. Ou gen yon boudye konsa menn. E plent m vin poze w pou Tony Mix sa a mwen menm. A Tony Mix sa. Misye menn tande w l ap di konsa o depi boksè fè 5 jou 6 jou sou ou o m tande l ap fè rigwaz. Yo, pou sa ou vin pote m plent lan menn? Mwen avanyè la mwen menm, avanyè, yè, ou wè yè swa sa on boksè fè 8 jou sou. Atansyon chèf la, atansyon! On boksè m fè fè 8 jou sou mwen. Menm matinèt non l pa fè. Se Christophe Colomb, Christophe Colomb dekouvri Ayiti. E m pa konn kijan chif sa di non. E an 10, an 10 kèt, kèt m bay vag. Christophe, fò m gade yon lòt leson. Tonton, sa pa bon menm. Sa pa bon menm non, 4 ret pou mwen. Kote, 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 kote ti mafya, ti mafya! Mwen depi lè w vin nan anndan w rete w genlè gon bagay ou gen manje anndan w genlè ap manje l depi lè w vin nan w genlè ap pase krèm. Men mwen tonton. Non depi lè w vin nan mwen anndan w rete lòt yo pat konn ret anndan konsa non mwen anndan w rete ou genlè gen krèm anndan w ap pase oubyen kèk bagay w ap manje anndan. Non tonton. Non tonton. Epi epi èske ou konn non prezidan? Wi. Ou konnen? Jovenel? Wi. Ou konnen byen? Wi. Jovenel. Wi. Ok. Vin ekri, vin ekri Jovenel mwen si w pa enbesil paske m pa renmen timoun enbesil vin lakay mwen si m pa enbesil ou pa ka enbesil. Jovenel? Jovenel. Misye. Fini. Zozo make ban mwen la, e pa e vòlè w make, e pa e vòlè. Bliye m bliye. Hein. E sinyati a m mete kounya m pral met non an. Ou pa ka enbesil konsa hein, ou pa ka enbesil, ou pa sòt konsa non, fout ou deyò. Ou pa sòt konsa m ap mennen w. Epi toutan mwen la, m pral pran pa touye w. Fout ou deyò, ou pa ka enbesil konsa hein. Ou twò sòt. M poko, m pa ka, m pa ka voye w, m voye w al achte. Fout ou deyò. Sa w gen avè l la granmoun? Hein? Sa m gen avè l? Met w deyò, met w deyò. Sa w gen avè l la granmoun? Met w deyò. Granmoun, sa w gen avè l la? Gade, gade gade jenerasyon, jenerasyon. Sa w gen avè l la granmoun? Sa w konnen? M voye ti gason al achte 10 dola glas pou mwen, m di l pa pran glas ki tèlman glase. Ti gason an vin a yon glas la baz. M M ap ba w mati glas la, gade glas la, e pete l ap pete dan m wi. Granmoun, glas pa konn pa glase non. Ah, ou di sa. Waw, sa k gen la? Mesye, m pot bon nouvèl pou nou. Oh, men chita la, bon nouvèl. Oh, chita, mesye. Mesye, gon boksè, gon boksè, mesye. Tou nèf, tou nèf. E vre menm? Tou nèf, mesye. Mesye, nou pral gade, nou pral manje moun. Waw, se sa. N ap fè fòm vre menm. Yo, yon boksè tou nèf, mesye. Yo, boksè a pa lwen non, mesye. Nan gèt kote l. Ou fè dedwane l? Ah, yon mezon, yon mezon. Kraze. Woy, lè w kouri de mezon, tande. Kraze, mon. Mesye, gen de bagay pou nou pa fè. Konprann? Gen de bagay pou nou pa. This is the remix. Tonton, ou te sonje ti dam ki te vin la avan yè a? M renmen l anpil. Ou renmen l, sa k fè w renmen l? Manzè gen yon gwo dat. Pa timoun ou ye? Sa fè w di m sa, talè m vlèk nan dan w.